Ayiti ak mizik wicked. Sa domine wi menn. Pou 2 timoun yo pase yo pran chèk la nan menm la kèt m pa konn sa pou m fè m ap pede rele mesye a pou m ba l bagay la m pa janm ka jwenn li. Shit mesye m gen pwoblèm wi. Kèt mesye m pa konn sa m pral di la. Oh menn, sa w ap fè la menn? Ah m poze m la wi menn. Ah m wè w ap pale menn, sa w genyen? M gen pwoblèm monchè menn. Sa w genyen? M ap pede rele papa w menn. Kounya la menm menm gen 2 timoun ki pase la pran chèk la nan menm m pa konn sa pou m fè la non menn. Bagay la Voye li, e voye yo voye m dèyò wi menn. Papa w ki voye m menn. Voye m menn, voye apèl yo menn. Se pa m ap plede rele konsa wi menn. Wi menn. Voye m dèyò, lè fini tou ou bay piti yo chèk la y al avè l menn. M pa menm ba yo l non menn. E pran yo pran l nan menm menn, m pa ka fè anyen non menn. M ap esplike papa w sa k pase a menn. Wi menn, anben ann al non. Anben ann ale. Timoun y ap kriye, granmoun y ap rele. Timoun y ap kriye. Li ka panse chèk la nou pran nou pa vle pote l ba li fò n ale. Konn bòs la gon mès menn. Li toujou, li toujou. Si n t al kot bòs la baz, yo te ka vini vin fè yo arete nou kot bòs la. Nou te oblije fè yon kout. Fò nou met kontwòl wi. K ap siveye nou anba pil gaye sa fè pou yo menn. Ayiti an dèy, Ayiti an dèy, Ayiti an dèy, Ayiti an dèy. Yes! Sa k gen la ou poze? E plimen ou menm ak. E ou menm, ete nou menm ou ta gen tout lajan sa nan ou pa ta plimen? M fè ekonomi ou menm. Manti pa di m. Non, ou ka fè ekonomi cheri, men gon jan pou ye. Men m pa bezwen konnen men lajan m te bezwen kounya. Ou konn sa? Tèt chaje. Kòman tèt chaje a? Pitit, an palan. E kot Didi? Sa k konnen? Manzè genlè trayi nou wi. Ou pa t deja wè sa ou menm? Manzè vrèman trayi. M ap chache l nan tout kwen an la, m pa janm ka kontre manzè non. An, pou di si m ta trayi nou nan eta sa. Wi mafya, sa k pase menm? Poze menm, poze. Monchè, ou konnen je m pa janm tonbe sou 3 medam yo, men m gentan konnen e 3 zonbi m genyen deja. Wè, fò m ta pran 2 bòz anvan e pou m ka wè klè, bagay m poko konn sitiyasyon lari a byen non. Men m gentan gran nèg deja e kò m m ap ouvè. Men fò n manje, fò n manje medam yo. M gentan manje yo deja, otomatikman yo manje kòb la yo pou mwen, yo gentan nan men m wi. Monchè, m pral pran 2 paf bòz anvan, aprè sa n pral pull up kot pi bonè a. Epi tou wè, gon bagay m bliye di w. M pap dakò moun trèt pèsòn nan gwoup lan la ankò. M pa konnen si se mwen menm oubyen ou menm k ap trèt lòt. Antouka, bagay la se nou de k ap rete ansanm. Ou wè Dizin gentan trayi nou, nou pa ret sou li. Ann kite sa pitit, m byen grangou la. Manti, gon ti restoran pi wo a la wi. Ann al manje non, e lè manje l ye? Ann ale vrèman non, ann nou ale. Ebyen granmoun lè a rive pa gen tan ankò pa gen jwèt non. E lari a li ye frè m. Sa ou gentan pral travay nan jaden an bòs. Chè jaden nan la patnè. M bezwen 2 bèf pou redi e moulen an pa e fò. M pral moulen anpil kann patnè. Ebyen sa n ap fè menn nou prale menn nou n ap fè la la oubyen la. Monchè kèlkeswa kote. Yo di n s on pèp ki chaje ògèy, pandan n pran ba nou ofon. Se chak jou yo fè n pot dèy, lè yo bouke ba n baton. Nèg sa yo san fwa ni lwa, je yo konn. Si m t wè piti m t ap voye nan lari dèyè l. Sa s on konplo pou detwi malere yo. Li lè li tan pou voye je gade yo. Twòp san koule, m santi m bouke, Bondye papa m vle w tande kri yo. Tande kri yo. Tande. Bon sa, ou sou wè nou fè anpil Yo silans. Apa m voye w nan Eglon di m, epi m pa janm wè nou. Sa vle di nou vle pase menm jan a medam yo oubyen? Non bòs la. Sa nou fin pran bagay la nan men nèg la, nou pa t vle fè wout dwat pou misye pa vin konn kote nou te ye. Nou te oblije fè yon ti vle misye swiv nou, nou fè yon ti tè lakay Men sa w fè. Antre anndan mete l, mete w ap wè w pran valiz nan pran mete l ladan, epi voye kò nou nan lari pase nou konn Didine? Didine? N ap pran yon ti fi, yon ti dam, yon ti sexy, epi kwaz avè l, vin avè l isi a mwen, ase m gen bezwen. Pa bay kou non. Yo rapid yo apa. Yo ala dezòd k ap fèt nan lari a serye la. Dat sa n ap fè toujou. Bòs la tout bagay jere bòs la. Ebyen ok. Fè kwazman, alèz. Nan rans menm nan game nan la baz. Jan w la pitit. Hey, vye bòs sa, li pa janm pa sire, èske se yon bòs li ye vre daprè ou menm? Bonsoir jeune homme. Eh, m pale w jeune homme. M pale w mèt vini, w pa pase pè bò isi nou ye nou rele w ap fè enteresan, kòman ye? Kanpe nan mitan nou non, mezanmi, waw, misye fre wi. Men tout moun ou wè, oh. Oh, kòman sa? Nan zòn nou abite? Non, ou konnen m fenk ateri sou teritwa la, m pa t la. Oh, ah bon? Sou teritwa w. Ou pa t Ayiti? Sa vle di ou pa t Ayiti? Se sa m di w. Waw, misye gen nèg izo. Wi, bèl ti gason, wi. Ah, misye fre menn. Ban m di w, men nan ki zòn nou bò isi w abite menm? Gade, ban m retire pou w gade yon ti pay. Ke w abite nan zòn nan, si w di w fenk debake, se ke ou gen yon kay, ou gen yon kote w abite kanmenm. Bon ti kay tòl anba. Ti kay tòl anba. Tòl? Kòman ti kay tòl, yon bèl moun tankou w nan ti kay tòl, kòman sa? Yon ti kay tòl met anba avèk yon. Yon ti kay, avèk yon moun? On restavèk ou te ye epi nou rele w pou vin kanpe bò kote bèl moun sa yo. Epi wè, ou tèlman fè moun ranse la, gade men lapli ap tonbe. Ann ale, tande pitit, ann ale. Ah mesye, e medam sa yo ki sot kale tèt Janbab la. A vle di yo menm ki pran bouch Janbab la avèk li a mesye. Ah, non kaka. Non, bòs la te wè nou dèyè a. E li menm ki rele E li menm vre, ann tou rive sou li. Mwen ti mesye sa yo fè siy sou mwen. Bon, m mache pi devan. Bonswa demwazèl. Bonswa. Depi anba m wè n ap kritike m, sa n gen? On moun ki voye nou kote w, bòs Jaki, li di w sa li bezwen w pou pase nan bay sa kote. Jaki. Wi, bòs Jaki, bòs Jaki li di Kounya m wè kiyès. Wap sa n ap fè, n ap pral kote l? Depi maten men m poko fon apèl m jwenn on moun non men ah. Yo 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 yo, sa k gen la? A gen la bo bèl. Sa k pase menm? Ah ba mwen menm, m gen nouvèl pou ou papa. Ou fre ou ye, ki jan de nouvèl ou ye konsa? M gen news pou ou. Yo, ou konnen m sot kwaze 2 medam yo men. Yo vivan toujou? Wè medam yo men, e kou sa yo, genlè ba e sa sèlman y ap mache fè men. Men m bon sou yo tou. Sa k pase? Sa w di yo menm? Yo rele m. Yo fin rele m menm, yo gentan kòmanse ap ban m bèl pawòl, yo gentan mete m nan mitan deja. Y ap retire ti pay nan tèt, m pa konn kot tèt mwen te ye, kote m te pase tèt mwen te gen pay. Oh, y ap retire ti pay mwen. Y ap konn jan yo ye. M di konsa, m di yo m fenk ateri sou teritwa. Yo sezi. Yo panse w dyaspora. Wi, yo panse w dyaspora. Mawozo, w al kale tèt. Yo, e lè m kòmanse pale avè yo, ou konnen, e lè sa sèlman y ap mache fè men. Kounye a m di yo konsa. Tèt yo, pandan yo la, mwen gentan gen yo nan boutèy lakay mwen deja. Sa li konnen ap regle. E bagay la bouyi joumou sa m rayi li bonè. Ebyen, m pa t vini pou m rete non, bon m te ka jwenn m ka ale papa. M pa t vini pou m rete kote. Ebyen, m pral konn, wi, m pral kot li, nou pral kot li bonè pou n konn kisa li bonè ap regle. M tande medam sa yo vivan, ebyen li bonè p ap travay vre. Merci chérie, ou konnen se kòb la n ap jwi. Ey, pandan w di sa pitit, ou sonje sa ti nèg la te fè nou avanyè? Pitit avanyè m tèlman wont, grimas la pran pòz li, li di l pa t Ayiti a, genlè nan kèk bwa andeyò misye te ye wi. Grimas la aksepte vin kanpe nan mitan nou byen poste l, kounya lè m mande l kote l rete nan yon ti kay tòl anba, ala frekan misye frekan. Wè grimas la gen nan yon vye kay tòl anba, nan kèk vye twalèt yo bay misye yon depo pou l abite, m pa ka konprann jan misye fre sa la, m panse m ta pral kale tèt misye wi. Antouka Nayli. N ap jwenn avè l tou. An nou nan jwenn avè l. Nayli n ap chache lòt plan. Dayè n bezwen lòt jèn gason la pou nou kale tèt yo. Paske kòb la kòmanse fini. Ah mwen ki bagay fini menm. Mwen m te fè ekonomi mwen menm. E lè w pa fò a. Men cheri w la w ap rete m. Chak jou w met on cheve. Kòb pa sot nan. Sa w konnen, e sa w konnen e frechè. Lè w te nan kokorat, gon jan w te konn ye, w pa t konn wè vye alonj menm nan studio m pa t ka ale. E chak jou m nan studio kounye a wi cheri, ou pa wè m? Antouka cheri a, n ap chache yon lòt bòs pou n al kale tèt li. E sa pou n fè wi. An pasan, m kontan wè w wi cheri. An nou ale non baz. An nou monte. An nou ale, an nou ale. Petèt nou ka jwenn yon moun sou wout la n kwaze. Didine! Didine! Didine li pa okipe nou Nayli. Sa va Didine? Didine wi! Oh oh! Sa t gen la depi kilè? Kote w kontre avèk 2 jenòm sa yo? E pa ti mesye sa k tap travay pou bòs Ebyen sa map di w la wi. Nap swiv yo pou nou wè kote Didine prale. Didine trayi nou vre wè li trèt nou. Jodi a te konn sa. Ebyen sa nap fè ann swiv nou. Nap swiv li. Gad kòman Didine pa moun. Oh! Gad figi grimas la. Li kenbe kou l tou. Ann al swiv li, ann ale. Sa medam sa yo ye pou m te rele. E yo menm ki pran kòb bòs la wi, ou pa konn sa? A yo menm ki pran kòb bòs la. Yo, anvan nou rive lakay. Anvan nou rive nan baz.